Moun ki di m se bouzen m ye, m pran nèg sou blan, pase l konn li menm si se te li menm se sa l t ap mennen. M fè 4 an a nos jours, de nos jours, Odeline poko janm konnen l kouche ak gason. E malgre nou retire blan nan men m, mwen ret stil madan blan. Ok? E m ka fè 10 ane la, pase nou gentan ban m, staff la gentan ban m depi deja m ka pa janm pran nèg sou. Pou sa nou fè m la, m ka pa janm pran nèg. M ale babay. Blan, ou pa kenbe m a nèg sou blan. Ou konn konbyen dat mwen gen avèk blan? Se 4 an m gen avèk blan. Se 4 an m gen ak blan wi. Mwen gen 4 an ak blan. 4. Se pa tout fanm k ap viv avèk gason fyèl. Ok? M viv 4 an. M viv 4 an. Non, w ap tann mwen pale. Diplomat la, nou p ap pase sou mwen menm. Nou p ap pase sou mwen. Mete m nan gran ekran pou tout moun wè vizaj je chèch la. Ok? Mwen menm nou pap pase sou mwen. Poukisa nou pap pase sou mwen? Se pou nou tande sa. Se pou nou tande sa. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Nou pa janm sonje kijan blan te ye, kijan blan te viv. Men nan moman la, se pou sa nou menm nou reyaji. Staff la pat konnen m, staff la pat konn kijan yo te mennen blan ban mwen. Gade blan koulye a. Blan gen langaj, nou bezwen lage pye? Konpè, ban m di w. Wè la, wè si w bezwen m, si w bezwen m, rele m prive. Rele m prive, n ap jwe, n ap jwe wòl la an jwèt, an jwèt mon konpè ak kòmè, men pa an tèm bòfrè. Dakò, m ale, paske m gen anpil afè. Tande, tande. Non, m ta vle w rete sou li la pou pa di manti m fè sou ou. Ou mèt bay manti, ou mèt pa bay manti, se diplomat k ap jwe konpè, pa gen pyès pwoblèm. Son sèl sa, sèl sa m ka di w, sèl sa m ka di w, Sèl sa m ka di w, m fè katran fyèl ak blan. Men sa Liline te di. M pral bay egzakteman sa Liline te di. Liline fè m konnen. Moun ki di, moun ki di m se bouzen m ye, m pran nèg sou blan, pase l konn li menm si se te li menm se sa l t ap mennen. Se li l t ap mennen. E si m t ap fè bouzen sou blan, m t ap byen fè l paske blan pa konn anyen de mwen menm. Di moun yo men sa Liline repete m. Liline di m konsa, Nou mèt chache yon lòt fanm pou blan, lè n a voye 200 dola ba li, fanm nan a manyè choute blan. Wi, 100 dola pa kòb li ye vre. Talè blan, kite m fini. Sa pa kòb li ye vre. So ki vle di Liline te twouve 200 dola te twò piti. Ah. So, lè Liline di m sa, mwen rele Liline, mwen di Liline, m pa t renmen jan w te pale a. E se sa Liline te di m ki fè mwen di Liline kòb sa a, l ap prale sou account blan jiskaske Trump leve bèn nan sou Ayiti. Ou p ap jwenn 200 dola sa a ankò. E nan sans Liline pale a, l te pale trè lèd pou l di nou mèt chache yon fanm pou blan. Paske 200 dola sa e blan ki t ap voye l. Se sa k fè w wè Liline kouri ale, li konnen sa l te di nou l di an se pa t sa l te di vre. Li di mwen mèt chache yon fanm pou blan. Lè n a voye 200 dola sa a bay fanm nan, fanm nan a manyè choute blan. Wi, sa pa kòb li ye vre. Ok jou prale a nou pap bay moun yo ki jou prale men kesyon sa ka sòti ok. So se sa k fè mwen di Liline, blan se ti boutèy li li ranmase pou l voye 200 dola sa, 200 dola pap vini ankò. Ki manje madanm ou renmen? Men kòman bagay la E m te di Liline, nan yon vwa m voye ba li, m di li, li menm si l vle, li ka pran rezo, mwen menm m ap fini. Lè yo mande madanm ou, lè yo mande kòman madanm ou E nou wè nou menm ki anba live la, se Liline ki vin avèk mouvman, li deja di nou l klè. Odeline Axeus. Li pa. M pa vin ak lòt fanm ankò frè m. Voilà. Mwen vyen an la. Bon, sa yo ka konprann. Yo ka konprann. M ka konprann. Epi, ki lòt kesyon ankò makomè? Se sa k fè m te di talè a, m ka konprann fristrasyon Liline. Ki laj madanm ou? Li pa ka antre. Anpil pawòl fèt. Anpil moute desann. Kan m fin rantre, boom. Ou pa voye kòb. Ou pa rantre. Voye kòb ale. Moun ki di m se bouzen m ye, m pran nèg.